Gran salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa. Ou sou chanèl Oser tout dire. Verite pa janm kache pou moun ki gen zòrèy pou tande. Nou te kòmanse wè, biblikman palan, nan videyo avan an, pouki yo te konn pèsekite Legliz Kris lan. E rezon an te senp, li pa t lòt ke pou sa yo t ap preche a. Menm jan Jezi te toujou di li, li se Kris lan, egzanp Jan 4 vèsè 5 rive 26 lan, e li te di tou, moun ki pa kwè nan li, yo pa ka sove ni gen lavi etènèl, men kòlè Bondye ap rete sou yo, egzanp Jan 3 vèsè 36. Se konsa tou, apre lanmò li, li te konfye apot yo mesaj sa a, levanjil sa a, pou yo preche toupatou sou latè. Men se pa paske sa apot yo t ap preche a te kont lalwa. Okontrè, se lalwa ki te anonse davans vini Kris lan ak misyon l, e se avèk liv lalwa a apot yo te konn sèvi pou konvenk moun ki ke Jezi te bèl e byen moun ki te gen pou vini an, ke se nan li pou yo kwè pou yo ka sove, pou yo ka gen lavi ki p ap janm fini an. E se avèk liv lalwa a tou yo te sèvi pou montre moun ki kwè yo jan pou yo viv, sa pou yo fè ak sa pou yo pa fè, pou yo ka toujou nan sans Kreyatè a. Si nou pran egzanp lanmò Etyèn nan nan Bib lan, n ap wè se pa paske li t ap vyole lalwa, ni nan aksyon, ni nan pawòl ki fè yo touye li. Ann fè Bib verifye sa pou nou. Nan liv Ak lan, oubyen liv Travay lan, nan chapit 6 lan, n ap kòmanse nan vèsè 7 la pou rive nan vèsè 14. Nan vèsè 7 la, yo di nou, pawòl Bondye a pi plis chak jou t ap gaye, e kantite disip yo t ap ogmante anpil nan Jerizalèm. Yo di tou, gen yon gran foul sakrifikatè ki t ap obeyi a lafwa, sa vle di, a levanjil Kris lan. Yo te met lafwa yo nan Jezi pou yo te ka sove. Etyèn te plen ak gras ak pwisans, li t ap fè anpil pwodij ak mirak pami pèp Bondye a. Men lè nou rive nan vèsè 9 lan, yo di gen kèk manm sinagòg ansyen yo, esklav yo, ki pran diskite ak Etyèn. Se te Jwif lavil Sirèn, Aleksandri, Silisi ak Lazi ki te mete tèt ansanm pou debat ak Etyèn. Men vèsè 10 lan di nou ke mesye sa yo pa t ka reziste ak sajès e ak lespri ke Etyèn t ap pale a. Lè nou rive nan vèsè 11 lan, nan menm liv Travay la, nan chapit 6 lan, mesye sa yo pral peye kèk moun ki pou vin antrave Etyèn, fè manti sou Etyèn, pou yo di nou te tande li t ap pwofere de pawòl blasfèmatwa kont Moyiz, sa vle di lalwa, e kont Bondye. Donk, pliske yo pa ka konvenk Etyèn, e anplis yo pa jwenn fay ni nan pawòl li, ni nan aksyon Etyèn, yo oblije peye kèk moun ki pou te vin fè manti sou li. Men se pa paske Etyèn te ni bay manti sou lalwa, ni vyole lalwa Moyiz lan, paske sinon, Ebre 10 vèsè 28 te gentan di ki sò ki rezève ak moun ki ap vyole lalwa Moyiz lan. E se nan pyèj sa a yo pran Etyèn. Yo peye kèk fo temwen pou vin bay manti sou li, paske yo konnen byen pwòp sa lalwa di ki rezève pou moun ki vyole lalwa Moyiz lan, ki se lapidasyon selon Ebre 10, vèsè 28 lan. Donk, lè n rive nan vèsè 12 lan, nan menm chapit 6 lan, pawòl la di yo monte tèt pèp la ak ansyen yo, eskrib yo, e yo plonje sou Etyèn, yo pran n, yo mennen n nan tribinal la, nan Sanedren an. Vèsè 13 la di, yo pran kèk fo temwen ki vin di nan tribinal la, nèg sa yo bay pou Etyèn nan pa sispann pale mal sou lye sen an, sa vle di tanp lan, e kont lalwa Moyiz lan. E nan vèsè 14 lan, li di, paske nou te tande l ap di ke Jezi Nazarèt la ap kraze tanp lan e l pral chanje tout koutim ke Moyiz te ba nou yo. Donk, pandan Etyèn nan tribinal la, yo pral bay Etyèn aksè pou l pale, pou l defann li. E si n ap li tèks lan, lè n antre nan chapit 7 lan, nan chapit 7, nan chapit 7 lan, nan menm liv Ak lan, depi nan vèsè premye a, si n ap kontinye li tèks la, w ap wè Etyèn kòmanse ap detaye lalwa. Li kòmanse depi sou Abraram, l ap pale pou l rive sou Jezikri. Men sa ki enteresan nan chapit 7 lan, lè ke l rive nan vèsè 51 an, li di, Bann rebèl, bann kou rèd, nou toujou ap poze, opoze ak Sentespri. Sa papa nou te ye, se sa nou ye tou. Sa zansèt nou yo te ye, se sa nou ye tou. An dotre tèm, Etyèn di yo, yo rebèl kou rèd menm jan ak zansèt yo. Yo mechan, kè yo di, zòrèy yo pi long ke tèt yo. E nan vèsè 52 a, li poze kesyon pou li di, Kiyès nan pwofèt yo zansèt nou yo, papa nou yo pa t konn pèsekite? E li di tou, li kontinye pou l di tou, moun ki t ap anonse davans vini jis lan, l ap pale de Kris la, de Jezi, li di papa nou yo, zansèt nou yo te touye yo. Yo te touye moun ki t ap anonse vini Jezi an, vini Mesi a. Tout pwofèt ansyen yo, yo te tiye yo. E l di, e jis sa, lè li vini an, nou menm, nou fè menm jan ak papa nou yo, nou livre li, nou touye li. Se sa l te di depi nan vèsè 51 an tou. E lè w antre nan vèsè 53 a, li di, nou menm ki te resevwa lalwa daprè kòmandman zanj yo, nou pa t obeyi lalwa. Vèsè 54 la, li di, donk, pawòl sa yo, nan vèsè 54 la, wi, pral fè yo fache. Pawòl sa pral eksite yo nan kè yo, yo fache nan kè yo, y ap manje dan yo kont Etyèn. Olye yo te pran konsyans e kwè nan Mesi a ki se Jezi, yo te oblije fache e y ap manje dan yo kont Etyèn. Men, tèks la kontinye pou l di, nan vèsè 55 lan, li di, Men Etyèn, li ranpli ak Lespri Bondye, e l fikse zye l vè lesyèl. Li wè laglwa Bondye e Jezi ki kanpe adwat Bondye, adwat Kreyatè a. E vèsè 56 la pral di, e l di, Men mwen wè syèl la ouvè. Etyèn ap pale, l di, M wè syèl la ouvè, e Pitit lòm lan kanpe adwat Bondye. E Jwif yo konnen ekspresyon Fils de l'homme lan, sa l vle di. Yo konnen sa byen. E nan vèsè 57 la, yo di, yo kòmanse pouse gran kri, y ap fè bri, e yo bouche zòrèy yo, e yo presipite, yo tout an menm tan, sou Etyèn. E vèsè 58 la pral di, yo trennen l deyò lavil lan, e yo lapide l, yo touye l ak kout wòch. Yo touye l ak kout wòch. E temwen yo, yo al depoze vètman yo nan pye yon jèn gason ke yo rele Pòl. Donk, si n ap gade, n ap wè ke Etyèn, yo pa t touye l paske l t ap vyole lalwa, ni paske l t ap anseye bagay ki kontrè a lalwa. Non. Okontrè, se manti ke yo te fè sou li. S on palto ke yo te taye sou li pou yo te ka tiye l. Donk, sa ankò pwouve nou ke pèsekisyon legliz lan, pèsekisyon sèvitè Bondye yo, yo se pa t akoz ke yo t ap vyole lalwa ki fè yo t ap pèsekite yo, men se akoz de levanjil Kris lan, paske Jwif yo pa t janm vle aksepte Jezi kòm Mesi an, kòm Sovè lan, kòm Pitit Bondye a. E si n ap remake, lè nou antre nan Ak 8 lan, n ap remake vèsè premye a, e yo di Pòl te apwouve lanmò Etyèn nan. E nan menm jou ke lanmò Etyèn mouri an, yo di pral gon gran pèsekisyon t pral leve kont legliz la an Jerizalèm. E tout legliz lan pral dispèse, eksepte apot yo ki te rete. Y ale o Jide, y ale an Samari. E yo di ke nan vèsè 2 an, gen dèzòm pye ki pran Etyèn, yo kriye pou li, e yo antere l. Men Pòl de kote pa l pral mande manda pou li ravaje legliz lan, vèsè 3 a nan Ak 8 lan. Li antre anndan kay, l al rache kretyen yo, fanm kou gason, li mete yo nan prizon poutèt levanjil Kris lan. Levanjil Kris lan, levanjil lafwa. E nan vèsè 4 lan, nan Ak 8 lan, yo di moun ki te dispèse yo, kretyen ki te dispèse yo, y ale de lye an lye, de andwa an andwa, y ap anonse la bonne nouvelle de la parole. Donk, malgre te gen pèsekisyon kont legliz lan, yo pa t vle yo preche Kris krisifye, yo pa t vle yo preche Jezi antanke Mesi an, yo te kontinye fè sa, malgre yo t ap tiye yo, malgre yo t ap anprizonye yo, sa pa t anpeche ke yo preche. Donk, nou wè klèman, selon jan n sot wè a, n te ka pran plizyè egzanp toujou, legliz lan yo pa t konn pèsekite l akoz de lalwa ke yo t ap vyole, akoz de lalwa ke yo pa t respekte, akoz de lalwa ke yo pa t ap anseye. Se pa sa. Men yo te konn pèsekite yo sèlman paske yo, Jwif yo pa t vle aksepte Jezi kòm Mesi an, kòm pwofèt lan, kòm Pitit Bondye vivan an. Donk, mwen rete la e n ap fè kontinite a yon lòt fwa. Mèsi a ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo. Pa ezite kite yon kòmantè pou di n sa w panse, bay avi pa w. E n ap ankouraje w si w potko abòne, fè l pou w ka toujou resevwa videyo nou yo a tan. E pataje masivman. Kreyatè a beni w.